vire konsa la. Fè yon vire konsa, agoch ou pou wè. Fè yon vire agoch ou. Gen nèg a mesye, konn sa l ap fè a. Epi ou pral wè atè a la, yon ta de kiyè. Gon madanm ki bò kote w la, sa l di w pral regle avè yo? N ap chache lavi. Men kiyè sa yo fini deja, e se kiyè ki epuize. Wi, men san yo menm, malere sa y ap mouri paske. Wi, paske yo pa gen anyen pou yo viv. Nou mande pou yo ba nou travay pou n sispann fè kokorat pou n chache lavi. A vle di w ladann nan kiyè sa. Gran nèg la tonbe nan kiyè sa tou. Y achte kiyè sa yo. Tonbe ladann menm paske li fè n ap mal viv menm jan tou l ap mal viv tou. Yo remete l nan plastik epi l achte l. Nou pa pli mal. M wè w gon pakèt kiyè devan w, kiyè, fouchèt, kouto. Ki aktivite nou regle avè yo? Bon, aktivite nou regle avè yo, se aktivite nou chache lavi pou n bay timoun yo, paske nan sitiyasyon n ap viv la, nou pa gen yon moun ki pou lonje nou lanmen, se nou pou chache pou tèt nou. M ta renmen mande a vis prezidan, ba nou yon otorite pou n sispann nan sa n ap fè a, paske nou pa gen yon èd k ap ede nou, se sa k fè nou pran sa yo pou n degaje nou, pou n chache lavi timoun yo avè yo. Konbyen kòb nou konn vann pake yo? Bon, nou vann pake yo 10 goud, 2 pou 3 dola, 3 pou 5 dola, 4 pou 5 dola, vini bato, e konsa nou fè l. Men, èske se aktivite sa depi konbyen tan w ladan l? Bon, m prèske gen 3 mwa, 4 mwa depi m ladan l paske se avè la m antre nan kiyè a, paske m pa t gen anyen m t ap fè. Zòn sa, ki zòn li ye? Zòn Mole a. Lè w di Mole a, li pa gon lòt non? Mole a Koutye. Men e la w rete ou menm? Non. Ok, ou vin chache? M vin chache lavi la. Pou yo ka defann ou jwenn 5 goud. Si pa gen machann sa yo pa. Si machann pa vin achte, nou pa ka manje, nou pa ka bwè non. Ok, machann toujou vin achte l nan men nou? Wi, vin achte l nan men nou. Konbyen kòb machann yo konn achte yo konsa? Bon, machann nan vin achte 25 dola. Ok, lè w di 25 dola, kiyè, fouchèt. Fouchèt, wi. Ou menm si w ta gen yon pawòl, ou gen pitit deja, pa vre? Wi, m gen pitit. Si w ta gen yon pawòl. Pitit mwen pa ka al lekòl. Ou ta di responsab la, kisa l ta di? Responsab la, travay pou l ba nou. Ba nou travay. Sa vle di otomatikman n jwenn travay, n ap kite. N ap kite kokorat la. N ap kite sa n ap fè. N ap kite sa n ap fè a tou. Koute, se la m viv. Se la m oblije rete. Se nan fatra m oblije ap viv, ap chache vye bagay pou m manje, m pa gen travay pou m fè, m pa gen anyen pou m fè. Anndan tout se azèk yo mande m, mande pou yo panse avè nou la, anndan tout se la nou menm k ap viv nan fatra la nou menm. Ki aktivite w fè nan tout se? Nan tout se, men menm se vye bagay m chache pou m viv nan fatra. Depi konbyen tan w nan aktivite sa? Bon m la depi 12 janvye m ap viv la. 12 janvye.